Kòman sa? Kòman Black pa pral lòt bò l ap ret Ayiti pou l viv avè m nan? M pa menm ka fè timoun menm Fedri pral livre timoun sa? Men kounye a m rele Fedri se yon fanm ki pran apèl la. Mezanmi, de pye m nan yon sèl soulye. M pa konn kisa pou m fè. M nan cho wi la, m nan cho. John Alensky nan mic la. Kèt mesye! Bagay la terib menn. Ou wè lavi mesye. Gad kòman m te imilye Chichi. Bon dyaspora. Men malchans pou mwen kounye a dyaspora kite m. Wow man. M pa gen poukont mwen, m pa gen refij. E m ap gade Chichi. Manzè vin tèlman anfòm man. De tout manyè, m ap fè tout sa ki posib e imajinab pou m retounen a manzè man. M tante a plizyè repriz, men m pa abouti. E mwen menm Vinci, m p ap janm bay manzè vag. Fò m tounen ak manzè kanmenm! Bon, m eseye ba l yon brik. Ou pa pran apèl la? Mwen rele l ankò. Alo Chichi? Oh! Vinci wi Chichi w ap di sa m gen nan kò la. M bezwen w. An kite moun an repo Chichi. Chichi? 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 On tenten mesye. An Chichi pèmèt li koupe apèl nan figi m. An Chichi ou pèmèt Vinci koupe apèl nan figi m. M pral ba w pwoblèm cheri a. M pral lakay ou a la gade. M ta jwenn mari w. M prale pèsonèlman pou m jwenn mari w la. M ap mete w nan cho a mari w la. Pèmèt. Wi. Oh cheri. Kòman w ye la? A pa mwen non. M te gen vizit jodi a. Ah ou konnen m pa fè anyen lakay la m di ban m wè sa w ap regle lakay ou a la. M wè pil timoun yo ap fè bri deyò yo menm ki di m ou la wi. Ah ou konnen. M vin pran yon ti repo la paske timoun sa yo vrèman toumante lespri m. M al nan otèl la kote w m pa jwenn ou. M pa t nan otèl la wi m t nan otèl la. Pitit ou konnen poukisa m vin kote w la deja. Sa m te ba w tyeke pou mwen an. Oh! Gade yon erè m fè. Zanmi m nan fenk la wi. Mwen bliye chichi. Tèt mwen pa la twòp bagay pitit. Afè black sa toumante lespri m. Ou serye Gaëlle? Wi. E anplis, ou konnen tout bagay fòk mwen di w. Ou sonje lè m te sot kote w dènyèman, m te di w pou te tcheke bagay la pou mwen an. Te kwè m jwenn dam mwen te bay pitit lan. Kòmsi m pa konn si se twonpe m twonpe, men m pa egare Gayou. Se vre sa gen anpil tan depi sa pase, men m pa egare. Se dam nan m te wè. Dam nan di l ap rele polis pou mwen, se pa li menm mwen te wè wi. M tèlman sezi bagay sa, se li menm, imajine w lè m te ansent la, se vre mwen te gen tranche, m te gen doulè, m pa t ka gade figi moun nan byen. Men lè m vin akouche, m fè nenpòt 7 jou ka moun yo, ou panse m pa t ap konn moun sa? Men lè l di w kòmsi l ap rele polis pou ou an, kisa w di l ou menm? Oh m ap antrave li, oh se te touye yo te voye m vin touye l, m t ap konfonn li. Men non, fòk dam nan konnen ke ou pa yon ti bebe. Si tout fwa yon bagay konsa te fèt, kounye an ou pran yon lòt desizyon, li pa ka di ke l ap rele polis pou ou, se pa li menm. De tout fason, fòk nou fè swivi yo. Wi men Gayou, m panse ou t ap pale sa pou mwen, ou di zanmi w nan vin kote w la. Wi men pwoblèm Black lan toumante lespri m. Sa echape m. Li vin la m pa gentan pale de sa ansanm avèk li. Men fòk nou aranje sa. M pa konnen si n ap pran randevou. Sa vle di ou pa janm tande Black toujou? Non, jiskaprezan. Ebyen zanmi sa pa di m li vin nan chanm ou. Pale m. Ou konnen pitit, m tonbe pou nèg lan. Ou konnen lè kè w fenk brize konsa, ou bezwen moun ki pou konkeri kè a paske ou gen bezwen sa. E sa l ye, ou pa ka ap soufri pou moun, dayè ou pa t malad ou pa ka ap pran tan pou geri, ou pa t malad ou pa t soufri pou maladi. Fò m bay Black yon repons de tout sa l fè m yo cheri. M pa ka rete ap gade l nan zye konsa. Sèl konsèy m ka ba ou madam, Pa chwazi moun nan paske w ap fè blag peye sa l fè a. Jis pran moun nan paske w renmen l, si w renmen l. Men se yon bo ti gason. M panse ke w ap renmen chwa. Ebyen madanm, e sa m te pase di w. Men ou konnen fòk nou fè swivi yo. Menm si se yon randevou, n ap pale nan telefòn pou n konn tout sa n ap fè. Paske moun sa, menm si li di w ke l ap rele w lajistis, se pa kòmsi avèk tout li menm li di w sa paske li konnen egzakteman, l ap fè w mache paske li konnen ou kapab antrave li. Men m pa konn kote l rete, m pa konn ki bò m ta al lakay li. Pa gen anyen nou bezwen nou p ap jwenn li. N ap mennen envestigasyon, ou konnen avèk lajan tout sa w bezwen. W ap jwenn li. N ap peye moun epi envestige pou nou epi pou nou jwenn tout kote pou nou pase, tout chemen pou nou pase, tout sa pou nou fè. Ou pa ka pèdi pitit lan. Sa w di an e sa wi. M avè w, m ap ede w. M te di w sa deja. M ta swete w pa bliye ankò. M p ap bliye cheri. M ap rele w pita pou n pran randevou pou n konn kisa n ap fè. Ebyen ok madanm, n a pale. Ebyen ok cheri, ale non. Salut zanmi an mwen. Ok. Ebyen ok, babay. Bye. Bye. Fòk Chichi jwenn yon repons wi. Zè sou moun menm. Gade nèg fou menm. Yo! Manno! Mesye, mesye, misye konn lontan wi menn. Ou konnen lakay ou m pral la wi. Wi. Wi, lakay ou m prale menm wi menn. Ebyen men, sa k genyen menm? Monchè menn, m te bezwen enpòtan. Se vre ke sa m pral di la pral deranje w. Men kòm se yon verite, m ap di w li kanmenm. Yo menn, sa w panse de madanm ou menm? Madanm mwen son bon fanm. Bon fanm? Yeah. Bon fanm? Se sa. Bon fanm. M pa konprann. Ebyen gade, tande m non menn. M pral ba w enfòmasyon w pa t janm konnen de madanm ou menm. Talè, talè. Fon ti desann vwa w pou mwen. Fon ti desann. M pa konprann jan w ap pale avè m nan la menm. Yo, wè sa m pral di w la la? L ap pi bon pou ou ke mwen. Menm si m te ouvè vwa m, gade, pou lemond te tande, sa m pral di w la se yon pakèt verite yo ye. Tande m non papa. Wè fanm sa w gen nan men w lan menn. Si w te konn kiyès li te ye, ou t ap deja debarase w de li menn. Brother, ou raple w mwen sa t ap di konsa, oh se kado l te fè moun kado pitit la. Sa pa gen okenn verite ladan l non menn. Manzè se bouri l bouri pitit la l manje l. Se yon lougawou manzè ye menn. Talè, repran sa w di a mwen ankò. Manzè, mad, nèg ou, fanm ou di ki madanm ou an. Se yon lougawou li ye. Pitit li te di konsa li te bay, li te fè kado a, se manti. Manzè bouri pitit la l manje l. Se yon lougawou manzè ye menn. Mwen m te vle kache w sa, men malerezman menn, m konnen se gason, tout goulen gason se pou gason menn, m di finalman fò m di w sa menn. Chichi k fè travay sa? Chichi menm wi menn. Jan Chichi ap montrem li son bon fanm nan. Ou konn Amera frèm. Ou wè wè manzè pa konn manzè menm. Non. Manzè pa sipoze ret lakay mwen. Klè mouche. M pap kontinye ankò non, banm tounen lakay mwen. M poko fini non apa. Ye toujou? M poko diw anyen menn. Sa precious diw la menn. Ou wè manzè menn. Manzè toujou madanm mwen. Ou ka raple w m t al lakay ou. Ou konnen m t al lakay ou manzè t ap kwense ti kò l al pran m kòmsi an karantèn pou nou pale. Ki bagay sa w ap pale avèk mwen la? Ki bagay sa yo? M pa konprann. Bon mwen finalman mwen m oblije di w sa menn. Paske e ou manzè ap twonpe m, m konn kiyès manzè ye trè byen. Li pa ka twonpe m mwen menm. Kè m fè mal pou ou menn, se ou ki ka jwenn vye fanm sa menn. Mwen m te gentan choute manzè menn. Li ap sipliye m pale a, pa ka. Mèsi, m pa ka rete. Mèsi, mèsi, mèsi. Yes. Pèmèt koupe apèl nan figi m. Mwen menm Vinci, m pa ta blo w.